cheri, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Christine. Jodi a mwen pote yon resèt pou nou, byen rapid, byen fasil, se kijan mwen fè donout. Se yon resèt ki vrèman bon, ki vrèman gou. Ou ka fè li mete lakay ou pou manje, pou desè, pou ka distrè ou lakay ou. Pou nou pa pèdi tan, m ap pase nan resèt la. Mwen gen nan bòl la ki gen 200 mililit lèt. Epi mwen genyen 4 kiyè sik. Kisa m ap fè? M ap mete mitan nan sik mwen an nan lèt la. M pap mete tout. Epi mwen genyen 2 ti kiyè levadou la ki se leven. Ok, leven sèk ou ka fè pen an, m ap mete li nan lèt lan. Epi m ap bwase li byen. Ok mes chéries, kounye a kisa m ap fè, mwen gen nan bòl sa 500 gram farin mwen gentan pase li, m ap mete 3 kiyè bè fonn ladan li, ou ka itilize bè Maryàn, si w sèvi avèk bè ki pa gen sèl tou ou ka mete l. Kounye a sa m ap fè, m ap mete rès sik mwen an. M ap mete yon ti kiyè esans, ok, yon ti kiyè piti, se pa gwo kiyè nou manje a, se ti kiyè kafe. M ap mete 2 grenn ze ladan. Mwen gentan fin fonn sik la, kounye a mwen pral mete lèt mwen an avèk leven m nan ki t ap repoze a, m ap mete li ladan li. Epi n ap mete yon ti pis sèl, yon vye ti kal. Epi nou pral melanje yo pou nou ka fè pat la. Kounye a la, m ap byen petri pat la avèk men mwen, pou mwen byen masaje pat la. Mwen pral mete l sou tab la avèk yon ti farin. Pou m ka byen petri li. Kounye a la, mwen fini byen petri pat la. Lè li bon, n ap santi li eponj. Vrèman eponj anba men nou. Kounye a la, m ap mete yon ti farin nan menm bòl la. Epi m ap mete pat lan. M ap kouvri l avèk yon napon pou m ka kite li monte. Farin mwen an gentan fin bon. Li gentan monte. Ok. Mwen pral mete yon ti farin sou tab la. Epi m ap retire li nan bòl la. M ap fè yon vle ti plati li pou m ka retire van ki ladan l nan. Kounye a la, m ap koupe li, m ap fè l fè 2. Epi mwen pral pase woulo sou li. Mwen pral pase woulo sa a sou li. Kounye a la, mwen gentan fin pase woulo a sou li. Kisa m ap fè? M ap itilize yon vè, ok, pou m ka koupe l, pou m bay donut lan fòm. Ou ka itilize youn ki pi gwo, yon vè ki pi gwo, sa pral depann de gwosè ou vle donut ou an. Kounye a, kisa m ap fè? Se konsa mwen pral koupe tout pat lan. Pou mwen ka ba li fòm, m ap itilize ti bouchon sa pou m ka koupe li nan mitan. Ok. Ok, se konsa n ap koupe tout. Lè n ap leve yo, fò nou fè vrèman pridan pou li pa defòme. Ok, kounye a mwen gentan fin fè tout dounout mwen yo. Men yo, kisa m pral fè kounye a? Mwen pral kouvri yo avèk yon napon pou m ka kite yo monte. Lè fini, nou pral fri yo. Kounye a la, kisa m pral fè? Mwen mete lwil mwen cho avèk yon dife byen ba. Ou pa sipoze mete lwil la twò cho. Epi n ap mete dounout lan fri. Fòk nou pran li vrèman pridan pou l pa, pou fòm li pa gate, ok. Ak yon fouchèt, m ap vire li pou lòt bò a ka fri. Ok, se konsa, n ap fin fri tout donut nou an. Ok, mes chéries, sa se donut yo, mwen gentan fin fri yo. Kisa m pral fè kounya? Mwen pral pase yo nan chokola, nan sik, ok? Ou pase yo nan chokola. Sa se sik mwen gen la, m ap pase yo nan sik. Sa a se chokola. Ou sipoze kite chokola degoute. Lè fini, ou mete li nan asyèt ou. Konsa. Chokola mwen fonn li nan microwave. Si yon moun ou pa gen microwave, w ap mete chokola ou nan yon bòl. Epi, w ap mete li chita nan yon chodyè ak dlo cho pou ka fonn chokola. Kounye a la, mwen pral itilize yon lòt chokola blan. Se toujou menm jan m ap fè li. Mwen k ap gade videyo sa ki poko abòne avèk chanèl mwen an, tou pwofite fè sa, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like, pataje li avèk zanmi ou, fanmi ou, pou yo ka jwenn videyo. Sa yo se ti dekorasyon m ap mete. Si ou pa genyen, li pa vrèman enpòtan pou itilize yo. Ok mes chéries, se konsa donut mwen an sòti, ok, kote m ap viv la, yo rele yo donas, se konsa donut lan sòti. Si ou pa gen chokola, ou ka nikman fin fè l, ou pase l nan sik pou manje, li vrèman bon. Li pa kenbe lwil, se konsa li sòti. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la silvouplè mes amours. Bye bye! Mwa!